Non pa m se Jean Ebens Jerome, Boss Benz. Si w renmen Boss Benz, si w renmen travay ke n ap fè a, si w pozitif, al follow Pè Chabi kounya paske se sa m ap fè la kounya. Sou tout rezo sosyo yo, ann sipòte talan. Ale, Jezi pi fò. Ya pa te pa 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 da pa pe po po. Bon, e salut tout le monde, kijan nou ye? Non pa m se Ovidson Delva e emisyon sa w pral gade a la rele Ranje Chita w. Ranje Chita w se yon emisyon ke nou menm nou fè e pou ou menm k ap gade nou, ki gen de bagay ke w anvi di, ke w pa ka di wo, men nou menm nou oblije di l wo pou ou. Ok, fò m di w jodi an nou pral fè yon emisyon vrèman à nul autre pareil. Nou pral gen 2 atis la, ou wè gen 2 chèz, men youn la, men youn la. Ebyen, atis sa yo e ke nou pral gen la, se 2 atis ke yo bloke nan sosyete ayisyèn nan. Ah, lè w ap gade m la, w ap di m wi se vre. Wi, ou konnen gen anpil atis, gen yon ti gwoup animatè, ou di mwens gen yon ti gwoup moun ki sou rezo sosyo eseye bloke. Men, nou konnen, sa lòm di, se pa sa Bondye di. Mesye sa yo ke m pral prezante nou la, vrèman se 2 talan eksepsyonèl, se 2 talan à nul autre pareil. Ebyen, mwen pa vle rete twòp, e sa m gen pou m fè la, se jis se chita pou m chita kounya la. Se jis chita pou m chita, e pou mwen e vin prezante nou e talan sa yo. Medam, matmwazèl, mesye, e nou pral gen ansanm avèk nou la, e san nou pa e mize nan wout, e nou pral gen ansanm avèk nou la, yon talan, bon m pa konn si misye se yon talan li ye, men kanmenm e nou pral gen yon moun ansanm avèk nou la, non pa l se Ti Kwòk. W ap sote lè w tande non sa, pa vre? Ebyen, Ti Kwòk, e misye pase de prezantasyon, misye se yon bandi. Lè m di w bandi, depi w wè l, w ap wè sa m di an se sa. Ebyen, medam, matmwazèl, mesye, san nou pa pèdi tan, an nou resevwa Ti Kwòk e ki pral moute sou plato an la, e Ti Kwòk, e ou mèt vini. Ap chita e. Bonswa Ti Kwòk. E bonswa, bonswa. Bonswa, men m pa pli mal non bòs. M pa pli mal. Ou wè swa m pli mal, ou wè m pa pli mal. M pa pli mal. Shit. Ok. Bon, Ti Kwòk, e fò nou di w ke jodi an se yon plezi e li ye pou mwen menm, Ovidson Delva, pou nou gen w sou plato Ranje Chita w aswè a. Ti Kwòk, san nou pa pèdi tan, tande non, e kijan ou wè fen dane a la e nan tout pwoblèm ensekirite sa yo ki gen, sè si ke m konnen ou menm w ap viv an Ayiti, men jounen jodi a la ou bò isi a ansanm avèk nou, m pa konn si se nan mawon ou ye, m pa konnen, èske ou ka di nou kijan w wè fen dane a an Ayiti, e yon fen dane ki vrèman boulvèse, kidnaping toupatou, e avan menm nou rive sou talan w, men kidnaping toupatou an Ayiti, e ou menm m konnen ke e ou s on nèg ki a la rechèch, ou gen e manda dèyè w, ebyen, e èske w ka di nou e ki sa w panse de fen dane sa ke nou menm an Ayiti e ki vrèman e tèt anba pou nou? A monchè men, yo brother pa gen fen dane men. Pa gen fen dane an Ayiti non, pa gen fen dane. Paske banm di w men, ou wè nan peyi Ayiti brother, shit men. Peyi a, peyi a, peyi a boulvèse bro. Peyi a boulvèse wi. Ou wè mwen menm la, oh shit men. Gade, e pa paw ki gen manda dèyè l la, pa paw. Bon, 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 Ti Kwòk, Ti Kwòk, e, ok, ok, kanpe la. E, Ti Kwòk, tande. Kisa w panse menm de yon moun tankou w ki aparamman e konpòtman w, ou di mwens fason w ye, e telespektatè oubyen moun k ap gade emisyon Ranje Chita w jounen jodi an la, e kijan w vle pou moun sa yo panse de ou? Jan w prezante la a Ti Kwòk franchman, e si m pa mete sekirite devan, si m pa gen de moun m konnen ki pou e asire ke m ap anfòm pou m fè entèvyou sa ansanm avè w, vrèman, m pa t ap konn a ki figi m t ap vin kanpe bò kote w pou m fè entèvyou sa ansanm avè w. M pa gen manda dèyè m non men. Paske mwen menm èske mwen sèlman gen manda dèyè yo? E mwen sèlman gen manda? Nou tout ap gade m la tou, nou gen manda wi, nou gen manda paske wè, ban m di w, ou tèlman gen manda dèyè w, Ayiti se yon peyi ou menm k ap mache la se mò w ye, e mò w ye. Ayiti se sèl peyi mò ap mache sou mò wi, mò ap mache sou mò. Paske mwen menm ki la, ou wè, shit, man. Ou wè sekirite yo pran zam mwen nan men jodi an la. Gade, m oblije kite yo kenbe l. Lè m prale vwa yo ban mwen l wi. Paske, shit, man, yeah. Ebyen Ti Kwòk, e pale nou enpe de karyè atistik ou. Kijan ou menm ou kòmanse e kisa w ye menm? Èske w se yon aktè, ou se yon rapè, kisa w ye? M se yon atis bòs, m se yon atis man. Ou ka tande m byen frè, m se yon atis wi. Ou pa wè atis mwen ye. Atis wi. M atis m aktè, m tout, m tout nèt, m tout nèt. Ou wè jan pou gade m wè m tout bagay nèt, m tout bagay. M tout bagay nèt wi. Ok, ok. Ebyen, e Ti Kwòk, franchman, n ap remèsye w, ou konnen lè ap fè nou defo, e nou pa ka kenbe w twòp Ti Kwòk, men n ap remèsye w gason, e n ap di w tou, e pa rapò ak tout sa w sot di nou la, kouraj, e mon frè, e fò m di w Ti Kwòk, avan menm ke w ale, m ta renmen e nou sinyale yon bagay la, e ant Ti Kwòk ansanm avèk mwen menm, Ovidson Delva. E Ti Kwòk, ou konnen w se yon nèg ki gen, e ou a la rechèch, sa vle di ou gen manda dèyè w. E mwen w pa reponn kesyon sa a. E Ti Kwòk, aparamman gen de moun nan lari a ki di ke w sanble avè m. Ou di mwens mwen sanble avè w. Ti Kwòk, èske w ka klarifye pou tout moun la ke mwen menm ansanm avè w nou pa gen oken relasyon, ok, sa vle di mwen menm ansanm avè w nou pa, nou youn pa konn lòt. Se pa lentèmedyè de zanmi sa a ke m pa bezwen site non l, ki fè ke mwen rankontre ansanm avèk ou. Silvouplè di pèp la k ap gade w la a ke mwen menm ansanm avèk ou, nou youn pa konn lòt. Monchè ban m di w yon bagay bòdè. Pou m di w yon bagay menm. Malpwòpte k ap di w m sanble ansanm avè w yo bòdè m pa sanble ansanm avè w. Èske w ka nan nivo sa a? Nivo frechè sa a w pa ka ladan l. Gade yon sou sèl bagay la m ap di w menn. Nou pa sanble vre non apa. Nou pa sanble. Mwen m kreye a limaj de Dye, m pa konn a limaj kiyès ou kreye. Mwen m kreye a limaj de Dye bòs. Depi w gade m wè pitit Bondye m ye menn. Ebyen, medam, matmwazèl, mesye, se te Ti Kwòk. Mèsi Ti Kwòk, ou mèt ale. E wi mezanmi, e se te Ti Kwòk e ki te la ansanm avèk nou. Nou pap pèdi tan. Nou pap pèdi tan. E nou pral gen ansanm avèk nou kounya la sou plato Ranje Chita w, Pè Chabi. Pè Chabi pase de prezantasyon. Mezanmi, kiyès la pou m ta di Pè Chabi pou nou pa ta konn kiyès misye ye? Ebyen Pè Chabi se yon lepè, se yon komedyen. Pè Chabi se youn nan moun franchman depi misye bò kote w, ou pa ka pa ri. Ebyen nou pral gen ansanm avèk nou la a rapido presto mesye sa ki se Pè Chabi Chalmas. Pè Chabi ou mèt vini. Mesye pa gen moun nan pase nou. Nou konnen son show live. Menm pou nou fè lòbèy.